Bondye renmen lè yon moun fè l pwomès pou kenbe pwomès. E menm jan li menm, lè Bondye fè yon pwomès, sa w wè l di l ap fè a, li mèt ènmi l te fache, te move, Bondye ap fè l. Men, ou menm tou, lè nou fè yon pwomès, se nou kenbe nèt. Jwenn aksyon de gras sa a! Ayayay! M pral danse! Oh! M ap danse wi, m ap danse wi! Aksyon de gras sa a, se mwen ki konnen. Enben, antoulèka sister, e ou konnen avan n al dòmi, fòk nou li yon vèsè epi pou nou priye. Ou konprann? Wi, sister. Pou nou al dòmi. Wi, aksyon de gras sa. Ya. Fò nou fè gran bagay, ou konnen, ou konnen. E la bèl Louna, kiyès la bèl Louna ye? Ou konprann? Epi ou deja konnen. Ou wè ke sè Diana la avèk ti bout wòb kout li a la, ti moso twal li a nan men li a. E vin ak ti moso bagay kout li a, non, son aksyon de gras li pral ye. Ou konprann? Se aksyon de gras jis pou. Ok la bèl Louna, ok, ok la bèl Louna. Lè a rive cheri, an nou li vèsè a pou n ale priye. An pou priye. Bon, kòman sa sister? E sè Laura menm? Hey! Sa sè Laura genyen? Ou konnen moun sa yo pa tèlman renmen m, pa tèlman renmen m. Mwen tèlman fè aksyon de gras sa wi titann. Hey! Jalouzi pral gen. Men se pa pou yo wap fè aksyon de gras la, se pou Bondye, se Bondye wap di mèsi. Men se sa. Tout moun ka vini la belle Lona, tout moun envite nan aksyon de gras la. Pa gen gran nèg, pa gen malere. Nou tout son sèl nou ye. Wi, m prè wi sister. Enben ok. Sister na li bon nou prale kòmanse nan Sòm 23. Sòm 23? Li di Letènèl è mon bèje, je ne manque de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Sa w panse de premye vèsè a? Premye vèsè a. Sòm 23. Wi, Sòm 23. O premye vèsè a ki di w. Letènèl è mon bèje. Oh, se kreyòl la m genyen wi. Oh, bon, kèlkeswa. Oh wi, Seyè a se gadò mwen. Mwen p ap janm manke anyen. Ou wè sa l di? Wi. Sa vle di Bondye se gadò nou. Nou pa bezwen pè anyen, nou pap janm manke anyen. Kèlkeswa sa w bezwen, Seyè a la pou l ba ou li. Amen, amen, amen. Sister, nou ki vèsè nou ye kounye a? Ah, yeah, e nou nan vèsè 2 a. Nou pral pran 2 a, wi. Yeah, kisa vèsè 2 a di? Vèsè 2 a di nou, kote zèb yo pi bèl, se la li fè m pran repo. Kote dlo a koule poze, se la li mennen m bwè. Se pa konsa? Wi. Ou wè li? Yeah. Sister. Wi. Ya, ou mèt esplike wi sister. Ou mèt kontinye sister. Ou mèt esplike wi sister. Ok, e 3 di li fè m li fè m reprann fòs. Li fè m reprann fòs e li fè m mache nan chemen dwat. Pou sa e pou sa sèvi yon lwanj pou non li. Amen. Amen. Yes. Ebyen sister, ou tande pawòl la, fò pratike l. Wi. Tande, sa m di la. Wi, m tande pawòl la sister. Ebyen, nou pral priye sister. Oh, nou pral priye, men ok sister. Nou pral priye pou nou dòmi demen si Dye vle. Se dimanch, nou prale bay Senyè a glwa, nou pral priye sister. Yeah. Oh wi sister. Amen. Bon, dizon Papa sen, Papa nou ki nan syèl la, nou beni non w, nou egzalte non w, nou di w mèsi pou gras ou, pou amou w, pou sa w konn fè. Senyè nou pral dòmi, ke nou remèt lavi nou nan men w, nou remèt la bèl Louna nan men w, Senyè nou mande w ou va chanje l pou nou, de konpòtman, de tout sa l ap fè, Seyè, se ou menm ki kapab chanje moun. E sa ou di, ou di, ou chanje moun, ou fè. Mèsi Jezi! Alelouya! Malad. Seyè, nan minit sa. Wi, Seyè Jezi, nou pral dòmi la. Mezon an nan men. Alelouya! Nou pral dòmi nan mezon an. Oh, mèsi Jezi. Ou va kondwi. Nou priye w o non de Jezi, Pitit ou ki viv pou syèk e lè syèk. Amèn. Amèn. Zanmi, Sister, sister renmen anpil wi. Sister bèl vre. Mezanmi bon kote la belle Luna? Dat sa la belle Luna pa janm leve, mwen menm jodi dimanche la m pral adore, m pral danse m avèk Sentespri Bondye sou mwen la, m santi yon dife nan sanm pou m al adore maten an la. La belle Luna! La belle Luna! Ah bon, la belle Luna, m konnen se yon ti dam ki bay pwoblèm lè pou legliz li rive, ban m rele li pou m ka fè l sòti anndan chanm nan. La belle Luna! Wa wè. M gentan ba l 2 rèl deja wi, ou wè l pa janm sòti non. E pwoblèm sa m gen avèk la belle Luna, lè pou l al legliz, se ou menm ki pou ap pouse l, pouse l pou l al legliz. Men lè pou l al bouyi zen, depi l leve telefòn li nan zòrèy li, li nan douch l ap bwose, telefòn nan nan zòrèy li. Mezanmi, gadon la belle Luna mesye. Bon kisa pou m fè avèk la belle Luna? Wè kounya wè, kounya l ap ban m reta. L ap ban m reta. La belle Luna! Lè pou l al legliz, se yon frèt pou m pase anba l. Men lè pou li brase zen, pou l bouyi zen, depi l leve telefòn nan tou leve nan zòrèy li. Li pral bwose telefòn nan nan zòrèy li. Mwen m pa konn kisa pou m fè avèk la belle Luna. Hein? Gad yon ti fi mezanmi. Gad yon la belle Luna. Yon bèl aparans li ye vre wi. Se yon bèl aparans. Oh! Kòman w fè pale anpil konsa menm? Ah se pale anpil ou rele sa? Lè pou al legliz la belle Luna se mwen ki pou ap rele w rele w rele w epoutan lè pou bouyi zen telefòn ou toujou nan men w. Men sister, kijan map bouyi zen an sister? Sister, Monica met rad sou mwen sister m pral legliz epi ou la w pale w pale w pale sister. La belle Luna si w te bezwen al legliz bonè ou tap gentan leve paske ou leve bonè se nan zen w rete se nan zen w rete nan telefòn. Hey! Se yon bèl aparans. Waw sister men kisa w genyen? Kisa m genyen? Ou pa wè, ou pa konn jodi dimanch? Jodi a se jou pou al bay Bondye glwa, ou sipoze rive alè. Kòman w fè bay pwoblèm konsa? Hey! Humm. Bon! Sister! Bon, kòmsi m tande w t ap pale pou kò w? Humm. Pa di m ou pran pwoblèm moun pou w mete nan tèt ou jis pou w ap pale pou kò w? Hey! Mwen m bay sa w m pa konprann yo. Pran pwoblèm moun pou m mete sou tèt mwen pou m ap pale pou kò m. Ou pa wè se ou k pwoblèm mwen, la belle Louna? Mwen k pwoblèm ou? Wi se ou k pwoblèm mwen. Hey! Nan kijan m pwoblèm ou an? La belle Louna, ou pa pat tomat. Ou nan tout sòs. Lè legliz ou rive, ou pa pral legliz alè. Men pou bouyi zen nan telefòn, telefòn ou toujou nan men w. Hey! W ap dòmi telefòn nan nan men w, w ap bouyi zen. W ap bwose telefòn nan nan men w, w ap bouyi zen. Genlè, menm dòmi w ap dòmi genlè telefòn nan genlè tou ret nan zòrèy ou wi. Ban m di w sister, genlè se nan pati moun sa w ye, m panse w te nan bò m ou te ye. Men, ou genlè pa konprann. Ou genlè pa wè nan zye w. Ou pa wè moun yo se rayi yo rayi m. Yo rayi m pou jan m pale. Yo rayi m pou jan m mache. Epi yo rayi m pou lè m ap dirije. Gade sister men mwen, gade jan m abiye m pou m al sèvi Bondye. Se pa ti sè Diana k ap mete ti bout wòb 3 ityèm. E pa menm wòb 3 ityèm non. Ti moso twal pou l al adore Bondye. Men mwen gade sister. Men mwen. Kanpe la! Kanpe la! Ban m di w byen, sè m. Se sè m ou ye. M t ap toujou, kote erè a ye a fò m toujou di l. Se pa wòb long sa ki pou fè moun wè ke w ap sèvi Bondye. Ni se pa wòb kout lan ki pou fè yon moun wè ke mwen ap sèvi Bondye. Non! Se kè w Bondye bezwen. Jan ou sèvi avèk pwochen parèy ou, avèk sè parèy ou. Women 12, vèsè 9, li di w, renmen youn avèk lòt. Oh. Fè sa ki byen, rayi fè sa ki mal. Men ou menm, ou pa demontre sa. Ou pa demontre ou renmen frè parèy ou. Ou pa demontre sa. Se yon bèl aparans. Sister, kiyès ki di w ke m pa renmen pwochen m? Sa w vle di la? Si Jezi vini m pap sove? Hey! Waw! Ou ta renmen sove, men pou sove sister, fòk ou chanje. Moun tankou w, jan wap sèvi a, renmen zen sa a, ap bouyi zen tout jounen, tout nannuit. Si w pa chanje, ou pa pral nan syèl. Bondye se moun ki netwaye l bezwen. Antouka sister, m pa gen tan pou sa tande, paske m wè se nan bò pa moun yo ye, ok sister, lè ale ap pase deja, ann ale. Sister se sou ou wi pou m pran egzanp lan. Kisa m fè sister, m pa fè anyen. Chanje. Ou panse met inifòm sa yo? Sa Daniel panse l ye la menm? Bon, sa frè Nono menm konnen l ye la menm? Frè Nono, sa frè Nono konnen l ye? Frè Nono toutan, avèk yon ti pantalon nwa, bon, anfen, bon, konn sa pitit. Pa pale m de yo pitit. Ya. Ah, ou konnen la bèl Louna pitit, la bèl Louna. Ey, ou sou. Wi, ou te pale m de legliz lan wi. Sa k genyen? Ah, ou konnen fò m al bouyi zen an pitit. Ah! Kisa? Bon, medam yo, madan pastè la tou. Hey! M pral bouyi zen. M pral bouyi zen pitit, m pral trete zen. Bon m di w yon bagay. Ah, vwazen an? Ah, pitit, bliye bagay sa non. Ki bagay vwazen sa? Ki bagay vwazen sa, pitit? Bon, an palan de sa, gade, ou konnen, bon, moun sa yo, le dimanche, ou konnen depi moun sa yo pa gen Jezi nan lavi yo, se voye y voye yo anba.